Aprè sa, nou fin gen kontra, gen kesyon enspeksyon pou kay la. Enspeksyon an se gade èske wouf fonksyone byen, tout bagay anfòm nan kay la, èske sistèm dlo, sistèm idwolik la byen, èske kesyon kouran an pa gen yon kay ki ka pran dife akoz gen de vye koneksyon ki fèt. Tout bagay nan kay la, enspektè a se yon pwofesyonèl ki pral enspekte kay la pou wè kay sa a li an bon eta. Se vre, lè w ap achte kay, ou gen yon ti kòb w al peye pou kesyon sa yo. Men pito w depanse yon 2, 3, 400 dola, ou wè kay sa a ou p ap pran l, olye ke w al achte yon kay epi se yon fwèt ki pral kale w pi devan. Men gen lòt, gen sa yo rele aprezo tou. Aprezo, lè w tande aprezo, se yon lòt espesyalis. Kounye la a, se sitou konpayi mortgage la k ap, byen ke se ou k ap peye l wi, moun k ap achte a, k ap vini, kisa y ap fè? Y ap peye w 300 000 dola, men bank lan vle asire li ke kay sa a vo 300 000 dola. Paske dans le cas ke ou pa peye, lè l sezi kay la, omwen l ka tire lajan l lan nan kay la. Epi, gen kesyon prepare dokiman. Prepare dokiman pou achte kay, fò m di w, se yon bagay li enmèdan, li konplike. Yon moun ou pa ka fè l pou kont ou, fò w ta vrèman gen konesans nan real estate, paske tèlman gen papye pou siyen, tèlman gen bagay pou fè, se la ou bezwen yon pwofesyonèl ki dwe akonpaye w pou pèmèt ou fè yon bon deal. Men gen anpil preparasyon, se kèk nan yo mwen di nou. Se vre gen strès lè w ap achte kay, enben se sa k fè strès sa l ta bon pou pa pran l pou kont ou, pou gen yon moun ki abitye ak pwosesis la, ki akonpaye w pou ka fè bon tranzaksyon e konsa ou p ap regrèt e finalman w ap benefisye sur le long terme. Sa a se kèk ti pwen Martial nan preparasyon pou fè pou achte kay. M pa konnen si w gen yon kesyon. Bon, nou gen kèlke kesyon wi la. E le pli souvan, e moun yo, lè y ap chèche kay, pa egzanp, gen kay ki gen annuity, gen zòn ki gen annuity ladan li, genyen ki pa genyen. E gen kote menm w ap wè ke yo make ke no CDD, pa egzanp. E gen moun ki pa konprann tèm sa yo, pa egzanp, lè yo ap achte yon kay, yo wè ke yo di no CDD oubyen yo genyen CDD ladan yo. Èske ou kapab bay moun yo enfòmasyon sou sa yo e pou moun yo pa pran nan mera lè yo fin achte kay la, paske m konnen ke petèt menm lòske yo pral achte kay la, men depi se yon kote ke y al achte l epi yo gen CDD ladan li, gen yon kòb anplis ke yo pral peye. Donk bay yon ti enfòmasyon sou dosye sa a pou nou. Oh, CDD a, m ap eksplike l an tèm fasil pou n ka konprann. Ou prèske pa jwenn CDD nan kominote ki ansyen. Se nan sitou nouvèl kominote yo. Lè w parèt nan yon kominote, ou wè genyen sa yo rele amenities. Amenities la se ansanm de bagay ki genyen. Gen pisin, gen sal si w vle fè yon resepsyon, genyen jwèt pou timoun. Yo trè bèl, ilèvre. Se dè milyon dola ke konpayi a depanse pou l fè l. Men, se moun ki pral abite nan kominote sa a, se yo ki pral peye l. Se sa k fè pifò CDD yo, yo gen dire, pa egzanp, jiska 30 an, jiskaske yo fin peye l. Yo rele sa, se de bon, bon an se, kòm m te ka di, se de kòb kominote sa a pran pou l te konstwi l ke li prete, men an menm tan, chak mwa lè w peye, pral peye kay la, w ap wè gen de kote se 1000 dola, se 2000 dola, 3000 dola pou CDD. Men se pa tout kote ki genyen l. Men w ap wè kominote ki nouvèl yo, anpil nan yo ki genyen l, se kòb sa a bildè a, konpayi ki te konstwi kay la, te pran pou l te fè gwo konstriksyon sa yo ki pa fè pati kay, men ki fè pati espas ki pou fè kominote a bèl, gen pisin, gen tout sal pou fè spò, fè tout bagay, ou menm ou al, ou ka al ladan yo san pwoblèm, ou p ap peye. Men, ou peye l yon lòt jan, paske chak ane, gen yon moso kòb, lè w ap peye mortgage la, yo di w fò w peye bagay sa a ke w ap jwi a. Li dire nan espas 30 an anviwon. M pa konn si m eksplike l byen. Trè byen, Jonel. Trè, trè byen. E, jisteman, e mwen, n ap avanse pou n di ke, e, alò, kesyon sa a, nou konprann li, e m panse ke entènot yo konprann li tou. Donk, e, alò, pandan n ap vanse yo tou nan kesyon sa a tou, yon moun ki gen kesyon tou kapab toujou tèks mwen anba live lan, pou n ta kapab poze kesyon an a Jonel. E n ap pale de kesyon achte kay, yon moun ki anfèt move oubyen ki vle move Jacksonville oubyen kèlkeswa kote a nan Florid lan tou, Jonel la pou l ede w tou nan kesyon de achte e menm si w ta gen yon kay tou w vle vann li tou, m panse ke Jonel ap eseye ede nou nan sans sa tou. Donk yon moun ki pa two klè nan eksplikasyon yo, pafwa yo kapab mal konprann e nou ka toujou ekri m anba live lan poze kesyon ke nou genyen. Donk Jonel, pa egzanp, yon moun ki ta di ke li prefere achte yon tè pito olye ke l ta achte yon kay nan yon kominote e pa egzanp li di bon l achte yon kay li pwal kòmanse from scratch. Sa di ke li prefere achte yon tè epi pou li konstwi pwòp kay pa l. E gen de moun tou ki konn di ke yo prefere achte yon vye kay epi vye kay sa yo fè l tounen avèk yon kay nèf, swa yo achte l. Pa egzanp, gen moun m konnen ki konn achte yon vye kay nan 30, 50 mil dola, e 80 mil dola pa egzanp tou, epi moun sa achte kay la, epi aprè li repare l. Nan 3 bagay sa yo Jonel, ki avantaj ou genyen, ki dezavantaj? Swa ke ou achte yon kay tou nèf nan yon kominote, oubyen tou ou achte yon tè ou bay konstwi pou ou, oubyen ou achte yon vye kay, epi ou fè kay la tounen yon kay nèf. Bon, premye bagay genyen, se ke gen plizyè faktè ladan. Premye faktè a, se yon kesyon de tan. Nan konbyen tan ou bezwen kay la? Si yon moun, pa egzanp, ou Nouyòk, w ap tande m la, ou vle vini bò isi a nan an jiyè, an septanm, oktòb, pa egzanp. Se achte pou achte yon kay ki tou fèt, yon kay ki konstwi deja. Tout lè ou pral achte yon tè pou konstwi, premye bagay ki genyen, pa egzanp, Jacksonville, gen trè pe konpayi ki konstwi sou tè pa moun. Pifò konpayi yo, se sou tè pa yo pou achte kay la. Ou ka jwenn kèk ra wi, men sa m konnen yo, yo ekstrèmeman chè paske design lan se pa nenpòt kay senp fò w gen kòb. Gen de bildè k ap di w kareman fò w kòmanse a 500 mil. On egzanp, lè sa a ou gen yon pil responsablite paske fò w peye achitèk pou fè plan an pou ou, se vre. Ou ka genyen kay ou vle a, kay de rèv ou. Men otomatikman li riske koute w plis kòb. Paske ou achte tè a, tè a se deja yon kòb ki sot nan pòch ou. Dezyèmman, fò w achitèk, enjenyè, se ou k pral chèche yo. Li mande fò w ta konn sa w pral fè e an menm tan tou, ou gen plis kòb ou pral peye paske gen plis pwofesyonèl ki pral involve nan kesyon. Si yon moun se sa w vle, pa gen pwoblèm, menm la ankò, yon riltè kapab akonpaye w, ede w jwenn resous sa yo. Men, l ap pran tan, paske konstwi yon kay, li ka pran w, m pa konnen non, 1 an, 1 an edmi. Paske li pran anpil tan, gen anpil demach, genyen pou pou pèmi, tout yon seri de kesyon. Li pran anpil tan. Lòt opsyon an ki se achte kay kraze. Ok. Moun ki sitou fè sa, Martial, se envestisè. Se envestisè yo, y ap chèche yon vye kay ki tou kraze, yo pral mete kòb deyò pou repare l. Men, si w gen kòb kach pou fè l, Li pi fasil, paske pa gen anpil mortgage ki pral akonpaye w achte yon vye kay, epi apre sa, pou l prete w kay, e kòb pou fini konstriksyon an jan w ta vle a. Genyen kèk wi, li trè ra. Men la ankò, si w achte yon kay, pa egzanp, pou, ann di w achte l pou 80 000 dola, nan ki eta l ye? Konbyen kòb ki pral mete l nan eta w vle a? Ou ka fini pa wè ke olye ke ou depanse mwens kòb, ou vin depanse plis kòb ke si w t ap achte kòb kay nèf. Pa kont, moun ki genyen konesans nan kesyon konstriksyon, se yo k ap fè li oubyen yo gen ekip pa yo k ap fè l, enben l ap koute yo pi bon mache. Men si se pwofesyonèl ou pral hire pou fè li, fò w gen kòb nan pòch ou, ou ka fè l jan w vle a, men li pa osi senp ke sèlman al achte yon kay. Ou wè, chak ladan yo gen avantaj yo, pa egzanp, achte kay tou fèt la, ou ka annik antre ladan touswit. Achte tè a, ou ka gen kay ou vle, jan w vle, egzakteman kay de rèv la, men li pran tan, li mande plis kòb. E menm jan repare kay la, fò w ta konn sa w ap fè tou, pou se pa lajan voye jete. Paske ou ka achte yon vye kay la, olye ke w panse se repare w pral repare l, se kraze w pral rekraze l nèt pou rekonstwi l, èske w gen kòb pou sa? Tout se de kesyon pou yon moun poze. Lè sa a, ou gen dwa pa konnen egzakteman tout kisa pou fè, enben yon riltè kapab ede w nan fè analiz sa yo, gade enfòmasyon yo pou ou, pou ede w, ou ka pran bòn desizyon selon sa w ka pran e selon sa w vle a. Trè byen, trè byen Jonel, trè byen. Ebyen, m panse ke ou eklèsi entènot yo nan jan de repons sa yo. E sèl sa ke mwen m ap di w, vrèman, ou pote yon bèl, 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 bèl e konsèy oubyen ou pote de bòn enfòmasyon pou entènot yo k ap gade nou la. E m ta swete ke Jonel e.